ou kòrèk. 900 000 dola ameriken ont été débloqués par une frange du secteur privé des affaires pou kapab jere kesyon vòt la. Achte vòt. Ou pa wè nèg yo ap ri, yo santi nèg ap di w, youn ap denonse lòt, y ap di w, ah tout afè w nan men w, nèg la ap ri, l ap fè yon simagri nan figi moun. Kòmsi ou reprezante yon enstitisyon ki tankou le parlement, kòmsi gen moun ki konn li, ki pral nan palman sa a, w ap kraze enstitisyon an, ou pa menm wont menm. Josué Lexidor, ou pa benyen move nèt. Josué, Josué, mentnan. Josué monstre. An nou, gen bagay w ap gade nan peyi a, banm di mwen menm, banm dakò ke tout sa Josué di yo se verite. Kòmsi nou nan yon peyi, tout moun ap gade sa k ap fèt la, e pandan l ap fèt la, gen yon opozisyon nan chanm depite a ki fè yon aksyon, pèsonn pa akonpanye l. Pèsonn pa akonpanye l. An palan de mesye. Mesye fè aksyon yo nan maten an, se jisteman pou. Non, mwen m kont. Non, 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 ou mèt tann, sa se pozisyon w. Mwen di ke depite yo fè yon aksyon. Mwen kont, mwen kont, tande, mwen, tande, m bay pozisyon an. Mwen kont kraze brize a. Al kraze chèz, e, paske se USAID k ap fè n kado chèz. Mwen menm se pa de sa m ap pale. M ap pale ke opozisyon an fè yon aksyon jisteman pou seyans la pa fèt. Pa genyen popilasyon k akonpanye l. Lòske popilasyon pa akonpanye l, majorite a fè seyans lan, yo vote gouvèneman an. Yo, e sa k bèl lan, non sèlman yo fè aksyon yo maten, yo denonse lajan ki te gentan ap bay lan. Popilasyon an pa fè anyen. Okenn moun pa di anyen, aprè sa w tande, moun ap rele palmantè ap pran lajan, moun ap di palmantè ap vann vòt, alòske yo pa akonpanye. Lè yo pa akonpanye a, men sa k genyen, men sa l ye. Demokratikman, le gouvernement a gagné. Se sa pou moun gen konnen. Menm gouvènman n ap kritike, n ap di yon pil bagay la, il a gagné. Mentnan, se palman l ye, se yon enstitisyon ki gen fòs. Gouvènman genyen. 1. Dezyèmman, sektè opozisyon ankò, y al fè bagay Ench. Yo pa met, y arive met tèt yo ansanm. Avantaj pou gouvènman ankò. Mwen di ke sa se yon gwo kout pous li ye o nivo entènasyonal, paske entènasyonal la ap wè gouvènman, eben prezidan an gen majorite l, jiska prezan li byen chita. Mentnan, li se responsablite popilasyon ayisyèn nan, si nou te wè palman an gen yon pwoblèm grav, nou pa eksprime nou, sèke l ap byen travay. Donk, kounye a la, kisa k genyen? Se nou menm ki pou konnen kisa nou dwe fè pou nou chèche solisyon. Paske jiska prezan, menm prezidan ou tande tout moun ap di, oubyen nou wè ki gen tout pwoblèm yo, jiska prezan, l ap make pwen, oubyen opozisyon ap fè l kado. Ki jou ou panse opozisyon sa a pral fè solidarite? Ò, jodi an, opozisyon an, pou mwen menm, li gen 2 pwoblèm. Li gen yon pwoblèm ekonomik, li gen yon pwoblèm li pa gen zam. Donk, si li gen zam, jan l ap di konsa, pou prezidan ale, kòman pou di pou prezidan ale? W ap travay kòm opozisyon pou mete, pou devye opozisyon, la prezidans. Pou l mete l nan kondisyon pou l pa ka kontinye. Pou l pa ka kontinye, men ou pa ka di konsa pou l ale, kòman pou l ale? Nèg la nan eleksyon l genyen, pe enpòt jan l te genyen an, li genyen, epi ou pa ka annik rete pou l ap tande w di l ale epi l leve l ale vre. Donk mwen menm m pa konprann, m pa konprann. Donk se sa k fè, e genyen donk avèk moun ki pa kontan, moun ki pa kontan byen sur, yon manifestasyon ki anonse pou demen si Dye ve vandredi, e se lakay nan depatman Nòdwès, Obèr, èske l ap fèt efektivman demen si Dye ve? Donk n ap pral eseye rantre an kontak avèk youn nan responsab Dalès pou nou wè efektivman si manifestasyon sa a ap fèt demen si Dye ve, paske Obèr se wout nasyonal, Josue. Yon manifestasyon k ap fèt nan wout nasyonal pou l antre Pòdepè. Alò, avan nou rive nan Obèr, nou pral obsève poz la, paske fòk nou peye lwaye a. La pause, on revient après, et après nou pral resevwa Fondation Enfant Jésus, la psychologue Jeanne Dejoie Mathurin sur la question d'un tirage. Merci à zanmi nou, Petro, Notre premier point. Et l'opposition démocratique en panne de discours et de stratégie, libre champ pour Jovenel Moïse, malgré, selon certains observateurs, sa nullité comme chef d'État. Josué. Enben, bon, se yon konsta, wi, ke opozisyon an, bon, m pa ka di opozisyon an, paske tèlman gen opozisyon ke pa gen anyen k ap fèt. Pa gen anyen k ap fèt, e pa gen anyen k ap fèt dè de kote. Alò, lè m di pa gen anyen k ap fèt la, byen ke genyen yon gwoup la ki ap reyini nan lide pou mete yo ansanm pou jwenn yon solisyon. E gen de gwoup tou ki yo menm ap lanse, kontinye lanse de seyans de manifestasyon, de mobilizasyon. E pou fè kisa? Bon, m poko konnen. Èske pou, paske mwen menm m panse pou Jovenel Moïse swa ale oubyen rete, li depann de yon konsyantizasyon ki pou pran, e èske l dwe rete, rete pou fè kisa, èske l dwe ale, e ale l lan kiyès k ap ranplase l? Donk se de kesyon ki merite poze, paske konsta a montre ke li p ap dirije anyen, li p ap dirije anyen, paske jan w ap gade peyi a la, nou sou konbyen semèn la kote ke peyi a kaziman bloke, nou t ap pale de dega ke peyi lòk te fè 6, 7, 8 jiyè, men kounye a la, si peyi a li pa lòk la, si jan m ap gade peyi a la, li pa lòk, bon, kòman peyi lòk ankò? Mesye Jovenel Moïse se youn nan chèf deta ki gen plis chans. Chak fwa bagay yo ta vle kraze nan men l, misye wa di se yon bagèt majik misye genyen, epi w wè bagay yo retounen a la nòmal. E lè sa a, se retounen a la nòmal la, se paske nou, nou trè pasif. Wè, popilasyon an vin tèlman pasif. Tout voum se do. Vwala. Depi yo jwenn ti manje pou yo manje, ou konprann, menm lè kay vwazinay y ap manje. Ou konprann? Ou konnen sa yon gwo pratik li kounye a? Moun ap manje kay vwazinay. Kay vwazinay. Ou konnen lontan, Ayisyen an tèlman frekan, li pi renmen, li pi kwè nan fè manje lakay li, olye l al manje kay vwazinay. Jounen jodi a, moun nan plis kwè nan al manje kay vwazinay, al mande twa zanmi, olye l bay tèt li posibilite, olye l chèche kreye de posibilite pou l kapab fonksyone, enben, yo plis kwè nan al manje kay vwazinay. Enben, sa k ap pase jounen jodi a la. Ki fè ke jounen jodi a la, e ou gade ou wè yon pouvwa, tankou gon Gary Victor rele pouvwa yon pouvwa malfra. Yon pouvwa malfra, kòmsi ki p ap regle anyen serye. Ou konprann? Ki sèlman. Gen de moun k ap defann pouvwa la, ki pa konn kisa y ap defann non. Paske yo nan menm pwoblèm nan avèk tout moun nan lari an. Èske, pandan w di sa la. Yo nan pwoblèm mizè a, yo nan pwoblèm grangou an, men m pa konnen si se yon espwa, si se. Ekoute, yo p ap defann anyen, ou pa konn pou ki rezon ke y ap defann, m pa konnen, manda 5 an Jovenel Moïse. Manda 5 an. Ban m di w, gade yon sa k rive la. Pouvwa a prèske eklate, prèske eklate wi. Mwen menm, e se ke lè m di lopozisyon demokratik an pann de diskou e de estrateji a. M pa vle bay nèg yo poul sa maten an la. Lopozisyon demokratik ou tande nèg ap pale bay sa. Nèg yo, si yo gen estrateji, Jovenel Moïse di babay Nicole deja wi. Jovenel Moïse tonbe deja wi. Pa gen anyen k kenbe Jovenel Moïse la non. Men kounye a. Gade, lè w gen anndan w, ou gen de moun ki konn ap bakòp ou sou plan estratejik avèk baz yo, kanpe anfas ou, di w jan w ap aji a, yo pa tolere l. Anndan palè nasyonal eksploze nèt wi zanmi m. Youn pa byen ak lòt non. Prezidan Jovenel Moïse pa gen kabinè non. Nou pa t konn sa? Li pa gen kabinè? Li pa gen kabinè. Ki bò? Se de twa grenn zanmi l genyen epi kòmsi gen ladan yo ki pa menm gen kontra menm nan. De twa zanmi sa m ap pale w la, gen ladan yo ki pa menm gen kontra non. Sa w ap di la Esaü, pou mwen menm, li fè plis wont ankò a opozisyon an. Lè m ap ouvè emisyon an, m pran de egzanp. Mwen pran egzanp papa y, Chavannes Jean Baptiste. Mwen pran ke opozisyon demokratik la ki te monte, paske se yon bagay solid yo te vle fè, mete tout opozisyon ansanm. Donk, opozisyon demokratik lan, ki di demokratik lan, lè l rive, piske li wè se pa li k ap gen kòmann nan, daprè tout deba l fè depi mèkredi rive jedi, lè l wè yo pa asèpte, lòt ekip lan pa asèpte, se li k pou gen kòmann nan, li vire. Donk, sa vle di ke malgre, e m te kab di w lòt sektè yo soti avèk yon rezolisyon, men yo kite l ouvè pou lòt pati politik yo kontinye chita ansanm avè l, paske Chavannes Jean Baptiste te repete yon mo, lè yon moun ap fè politik, moun pa mache dèyè moun. Se akote moun. Moun mache ak moun. Ak moun, men pa dèyè moun. Donk, ki yon avantaj. pou gouvènman oubyen prezidan Jovenel. Paske beton an pa fèt. Ou konprann sa m vle di w la? Mentnan, ann al retounen nan paleman an. Kisa k pase nan paleman an? Se majorite a ki genyen ankò wi. Se prezidan Jovenel Moïse ki genyen, paske gouvènman l arive pase. 900, avèk, fò n di tou, se 900 mil dola wi ki depanse la pou bagay sa a. E se sa wi, kiyès ki bay 900 mil dola sa a? Se yon gwo antreprenè, se yon gwo òm dafè ki bay lajan an pou achte vòt yo. Mentnan, Kòman achte vòt la? Non, vin klè, monchè. Vin klè. Lè 900 mil dola sa a fin depanse. Talè, èske w gen, èske w gen, gade, lè w di, tande, fò, n ap pale pou popilasyon an la. Èske w konn tande? Pou popilasyon konprann. Non, ou di 900 mil dola. Wi, 900 mil dola. 900 mil dola ameriken, ou di. 900 mil dola vèt, wi. Bon, n ap pale de la, n ap pale de lajan. Se gwo bagay w ap pale la. N ap pale de lajan. 900 mil dola ameriken. Non, men. Yo bay kiyès? Se José Lix. Pou, m pral ba w, nan sektè prive a. Lè kòb sa a depanse, An m di nèg sa a li menm ki depanse 900 mil dola sa a. Fòk li tire kòb li. Enben, li p ap tire l? Nèg sa a ki nan kesyon transpò, alò, e fè ekspòtasyon e pwodui, li pa, èske li p ap tire lajan sa a? K ap enpòte pwodui e pou vin vann nan peyi a, li p ap tire lajan sa a li menm? Sa se yon aksyon. Sa se yon aksyon. Alò, mwen menm sa m vle di a se ke Fòk ou konn sa yo rele yon paleman, kèlkeswa sa yon moun ap pral di de palemantè yo, m ap pale de enstitisyon mwen menm. Kisa l reprezante nan nan sa n ap fè la, egzèsis demokratik lan, se ke ankò prezidan ki fèb la, prezidan ki pa reprezante anyen an, jan nou tout moun asèpte, yo di, men se li menm ki gen. Wi. Si l genyen se ke l pli fò. Non men tande, Pierre Martin, l ap, li, e nòmal pou l pi fò. Gen de, w ap, m ap swiv seyans lan. Gen de depite ki pa, san okenn jèn non, nèg la di w, m konn al kay prezidan, m ap diskite. Ou s on pouvwa de kontwòl. Ou s on pouvwa de kontwòl w ap chita kay prezidan vire tounen. Ou fon sèl ak egzekitif, ki kòman ou pral kontwole sa a la? Lakay li, moun lakay li. Bon, vire tounen w ap manje kay prezidan. Ou kite lakay ou, yon popilasyon vote w pou w vin fè yon travay de kontwòl, pou w vin vote lwa, epi se kay prezidan w ap mache manje, kòm palmantè, kòm depite, epi w pa menm wont pou w kanpe w ap di l menm, ou fyè pou w di w konn kay prezidan, ou kay prezidan vire tounen, kòman w pral fè kon travay de kontwòl sa a la menm? Hein? Kòman w pral fè l? Ki travay de kontwòl ou pral fè la a? Lòske w ap mache manje kay prezidan? José. José. Ou kòrèk wi. Non men li pa posib. Se menm jan, se menm jan lòske yon palmantè, ou se ou menm ki bay de minis nan gouvèneman, se ou ki chwazi l moun nan kòm minis, kòman ou pral fè travay de kontwòl sa a la? Ou raple w bagay sa, José. Donk se te gwo pwoblèm pou te kapab mete Michel Martelly nan tèt pouvwa a. Anpil kraze brize ki te fèt jounen jodi a la. Èske moun yo ap peye konsekans oubyen enkonsekans yo? Nou pral Okay avèk. Lorcy. Lorcy bonjour. Bonjou bonjou tout fan Fon ti bese Radio Éclair. Se yon plezi pou ke nou avèk nou sou Radio Éclair. Lorcy, nou konnen ke depi semèn pase Okay prèske tou lè jou gen manifestasyon men rive depi lendi rive jodi a kòman Okay ye? N ap pran depi dimanch pou rive jodi a, paske dimanch la te gen yon mouvman ki te fèt kwa 4 chemen, paske gen yon dam ki te antre avèk yon doum gaz, men gaz la te melanje, te gen anpil dlo ladan l, ebyen lè mesye te mete l nan moto yo, gaz la pa ka, moto pa ka start, ebyen mesye te kòmanse bat dam nan. Bon chans pou dam nan, se te anfas komisarya 4 chemen. Ebyen, enspektè a te tou pran mesye yo, gentan al retire dam nan anba men mesye yo ki fè yo pa gentan fè l pi grav. Kidonk, nan menm moman an, manifestasyon an tou kòmanse. Mesye yo te bare yon kamyon gaz ki ta prale Jeremi. Ebyen, yo fè yon bon ti tan avèk kamyon an. Alafen, yo vin kite kamyon an ale paske yo te vin konstate ke li danjere. Ebyen, yo kite kamyon an ale. Larezon yo te kanpe kamyon an, se paske yo te di ke vil la pa gen gaz, men yo tout tan konstate ke gen gaz ki prale nan zòn Grandans, ki rann ke yo te fèmen l. Nan menm dimanch sa a, dimanch swa, epi te vin gen yon ekip mesye ke yo pa t kapab idantifye, ki te rale zam sou kèlke moun ki t ap travèse soti nan zòn pou pran vilaj Nadia, pou moun ki konn Okay byen, zòn Vènè. Ebyen, yo te rale zam, pran bous e pran telefòn sou yon kèlke moun ki t ap pase nan moman sware. Nan lendi maten, manifestasyon te pase pasifik, mesye yo te sòti vrèman. E depi lendi, vil Okay bloke pandan m ap pale avè w la, manifestasyon an gentan nan lari la. Ebyen sa k pase nan menm lendi an, e menm pwoblèm gaz sa a pran lari, e mesye yo ka gaz te kòmanse moute 30, 40, 50, pandan m ap pale avè w la, yè swa ka gaz te 70 dola nan zòn Kwa Mati, e depi w kite sizè pon, setè pon nan vil lan, ou p ap ka jwenn gaz a 50 dola. Li difisil pou jwenn yon ka gaz a 50 dola si w kite labou gentan pran w nan vil Okay. Ebyen mesye nan menm lendi sa a, mesye te kòmanse pran kouto e pete tout po nenpòt galon yo jwenn moun k ap vann gaz paske malgre gaz la chè 50, 60 dola, machann yo vide dlo anndan gaz yo ok pou malgre li chè ebyen mesye yo te konstate sa, yo pete depi se galon ki nan zòn nan. Kidonk la pandan n ap pale avè w la, si w jwenn yon gaz yon kote la, konnen moun nan se yon kote l kache, l ap vann li, men l pa ka met galon bò lari an pou ke li vann gaz la. E sa toujou. Bòn nouvèl. Pandan, alo? Non, yon bòn nouvèl. Ok, wi, jiskaprezan, ou pa ka jwenn yon gaz e bò lari. E gen kèk ponp ki te kòmanse bay ti bagay, men timidman, epi yo anvayi yo, yo oblije fèmen ponp yo, ponp ki te gen rezèv. Nan menm madi sa a, manifestasyon an te pran. Pandan semèn nan, se madi a manifestasyon an te pi byen pran. Pou maten an la, m poko antre anndan espas lan la, kote manifestasyon an ye a. Men te gen anpil baraj e yo kòmanse met dife devan ponp yo. Chak ponp yo pase, yo vle met dife anfas yo pou yo te kapab voye yon repons bay otorite yo ki responsab pou afè gaz la nan vil Okay. Maten an la, pon Lilèt te bloke avèk bannann. Pye bannann mesye yo te mete sou pon an, e yo te kòmanse timidman. Nou te vin kite yo pou ke nou desann anba lavil. Aktyèlman la, manifestasyon an kòmanse. Yè, BLTS te nan pakou an paske boulva a, mesye yo pa t gen manifestasyon, men gen kèk mesye ki te mare vizaj yo, ki te okipe boulva a. Anpil katouch fèt sou boulva yè, mesye yo tire a wotè dòm. Kidonk, nèg BLTS yo te oblije vin mete lapè, ap tire. Yè, anpil katouch fèt sou boulva 4 chemen. E m panse pou maten an la, yo trè kalm. Pa fasil pou wè machin trafik yo pase paske pa gen gaz, ni dizèl ni gazolin nan vil lan. Ebyen moto yo minim, pou yon moun pran kous moto la, fò minimòm, menm lè w t ap fè yon demi kilomèt oubyen yon kar kilomèt, w ap peye 50 goud, kèlkeswa kote w prale. Depi w gentan moute taksi an, konnen w gentan moute l pou 50 goud selon distans kote w prale a. Pandan n ap pale la, anpil bakòp gentan pral bay ranfò nan manifestasyon pandan n ap pale la. E donk, manifestasyon an gentan demare? Wi, manifestasyon an gentan demare la. E se jwenn nou pral jwenn li paske ou konnen distans pakou a yon ti jan laj. Se jwenn nou pral rankontre manifestasyon pandan n ap pale la. Donk, a midi, midi edmi, n ap fè yon dezyèm rantre avèk ou. E vè midi edmi, jisteman pou nou ka wè kòman devlopman e sitiyasyon an ye Okay. Ok, pa gen pwoblèm, nou n ap tann e nou felisite staff Radio Éclair. Ok. Kòman w ye? Anfòm bòdè. Bon, Esaü. Ebyen, se sa, n ap remèsye zanmi an li menm ki t ap eksplike nou kòman sitiyasyon an ye nan vil Okay. Lopozisyon an pàn de diskou e de estrateji, lib o chan pou Jovenel Moïse, malgre ke anpil moun konstate Jovenel Moïse parèt kòm yon nil kòm chèf deta. E anpil moun, anpil obsèvatè ap konstate ke chèf deta a li menm, se yon moun ki pa konn, ki pa konn kisa l ap regle. Petro Solution se nan menm linye sa, nou ap resevwa maten an la, e aprè nou fè pral fè kèk deba sou dosye sa. E Petro Solution, sa vle di kisa egzakteman? Prezante w bay kiyès ou ye. E m ap di bonswa avèk tout moun k ap koute nou. N ap di bonswa avèk tout zanmi nou ki la avè nou nan estidyo a, avèk tout manm Petro Solution ki nan 10 depatman e ki nan dyaspora tou. E Petro Solution se yon gwoup Petro Challenger ki diferan pa rapò avèk lòt yo e ki pa fè, ki pa antre nan lojik manipilasyon opozisyon an. Petro Solution di li pa nan kraze brize, li pa nan vyolans, men li vle verite nan kesyon dosye Petro Caribe. E èske nou konnen ke gen yon pakèt verite ki pa janm pale nan dosye Petro Caribe? Pa ezanp, pa janm gen moun ki janm di e kòman kontra sa a fè te siyen, epi Venezuela toujou ap di se t on kontra ki te byen pase, tout depans toujou byen pase, e nèg k ap fè politik ann Ayiti yo pa janm bay verite, yo pa janm di anyen. E nou konnen tou, gen de nèg ki mete yo an avans nan kesyon Petro Caribe, k ap defann an dosye Petro Caribe a, e tout moun konnen klè ke yo menm, yo gen kòb Petro Caribe nan men yo, nèg yo fè ti divèsyon, nèg yo pran devan nan kesyon ann di e rache manyòk pou voye Jovenel ale, ki ke nou menm nou pap di ke se yon prezidan k ap byen mache, kote ke nou wè ke jiskaprezan ke gon pakèt bagay Jovenel te prezante, te di ke l ap bay nasyon ke nou pa jwenn. Nou menm anndan Petro Solution, se sèl gwoup ki chita dèyè verite e ki di ke fòk ke ni opozisyon an, ni gouvènman an mete yon klima pou bay lajistis posiblite pou l fè travay li. Kote ke pou jij ki sou dosye yo rann yon jistis ekitab pou ke tout pèp la pa wè se yon bagay k ap fèt patipri. Jounen jodi a la, depi w gen de twa mayo ou ka mete kote kòb Petro Caribe a, menm si w te rele Michel Martelly, ou te rele Lamothe, depi w ka mete de twa mayo ki make kote kòb Petro Caribe a, ou nan mitan manifestasyon ou di depa Jovenel, ebyen ou tou clean. Wè, ou tou lave, jan ke tout moun konnen, jan ke on pakèt enstitisyon ki te gaspiye kòb Petro Caribe, ki te ansanm avèk Preval oubyen ki te ansanm avèk Lamothe, e pa egzanp Panexus, w ap wè ke nèg sa yo nan tèt yon manifestasyon. Sa sa vle di? Sa sa vle di pou yon pèp k ap gade, k ap swiv yon dosye Petro Caribe, kote ke nou menm nou gon pakèt enfòmasyon ke nou genyen, e nou konnen ke nou pa sèlman moun ki gen enfòmasyon sa yo, gen anpil lòt moun, gen anpil lòt moun ki gen enfòmasyon sa yo. Petro Solution, Petro Solution li menm li son gwoup ki nan opozisyon, men li pa dan lopozisyon. Sa sa vle di? Yon nèg ki fin fè tout sa l fin fè, li fè 2004, li fè 86, li fè 90, li kraze peyi a, li te ansyen minis, li te ansyen direktè, li te genyen pati politik li ki te nan pouvwa avèk Preval oubyen avèk menm avèk Jovenel, jounen jodi a la li di w li clean epi li nan Petro Caribe l ap defann oubyen tou li menm li prezante l kòm yon nèg ki sen. Men mezanmi a kòman w konprann ke tout moun ka antre nan sa? E m sonje ke e Esaïe sonje mwen menm lè sa m te nan IERA an 2004. Ou sonje tout batay ke nou fè, Hervé Saint-Ilus, e Lucmane Delille, e Claude Joseph ki te la, menm si ke Gary Bodeau te ti jan. Ah, mwen menm se sa ke, e son pouvwa ke mwen menm ke m ap di ke Jovenel bay. Jovenel bay pouvwa avèk lòt moun. E PHTK fache anpil, w ap wè ke gen yon pakèt moun nan PHTK ki pa jwenn menm lòbèy, menm gagòt ki te fèt ni nan Martelly, ni nan Privert, ni nan, paske Privert te di kès la vid. Wè, e Martelly te prèske di l tou, men lè Preval t ale, l te kite yon bon kou. Poutan ke nou p ap bliye CRH avèk tout e cash forek dezòd René Préval te fè. E m pa konn si w sonje tou ke m fè 7 mwa ap moute desann nan palè avèk Préval nan kesyon entègrasyon de la jeunesse. Wi, wi. Ou sonje pwosè sa? E se jounen jodi a m ap gade m wè lajenès la ap entegre tout bon vre. A wi, wi. Gon veritab entegrasyon k ap fèt. Gon pakèt jèn ki deja. Entegrasyon jenès la, entegrasyon fanm. Wi, sa se. Sa se yon gwo kou politik Jovenel fè. Malgre tout sa moun ka di de Jovenel Moïse, la misye, o nivo de lentegrasyon de la jenès, mwen, misye atake l. Lè w konstate yon nèg tankou Claude Joseph, ki li menm t ap etidye Etazini Damerik. Apre sa, misye se pwofesè, li fè yon doktora. Wi, misye fè yon doktora. Donk, se yon gwo koze. E lè w gade jèn, yon bann jèn fanm ki anndan pouvwa sa a, nan dènye gouvènman sa k la, premye minis lan, yon nonm de 30, 39 an. Misye te manm GRAFNE avèk tout. Wi, ansyen manm GRAFNE. GRAFNE, sa, ekip Claude, GRAFNE, te pou Claude, te asosyasyon Claude la. Wi, wi, GRAFNE se te pou Claude, se te pou Claude Joseph. Hervé Saint-Ulysse te gen FE. Se te FE, Fédération des Étudiants Universitaires Haïtiens, donk ke mwen menm m te fè pati de li, ki te yon ti. Donk, se mwen, Petro Solution nan pouvwa la tou? E Petro Solution pa nan pouvwa e li p ap nan pouvwa. Petro Solution, men li gen de zanmi, li gen de alye, li gen zanmi ni, li gen de opozan tou ki anndan pouvwa. E m pa konn si w sonje sa, Esaïe, ke m gen 2 mwa depi m nan mawon, pa vre? Ah bon? Wi. Sa k pase? Ebyen, lè nèg yo t ap fè 7 tou, 7 tou palè nasyonal e nèg ap mande depa Jovenel. Petro Solution li menm li rete toujou atache avèk pozisyon ni ki klè ki di nou la, n ap mobilize, n ap sansibilize moun e se nou menm ki te vin avèk Petro Camping pou n te sansibilize plis moun, pou n te esplike yo kisa Petro Caribe a ye e nou te vin avè yon pwojè tou de dankèt pou n t al gade kisa yo di yo fè avèk kisa yo ke yo di yo pa fè. Ebyen, lè nou ale, nou te nan yon emisyon nan maten Karayib, e nan Gran Boulva nan Radyo Karayib, kote ke te gen 4 Petro Challenger ki te la. Men pami 4 nèg yo, nou te montre ke pa gen divèjans nan mitan nou, pa gen divè, men gen de diferans an tèm de estrateji. Tout nèg yo te wè ke depa Jovenel. Kòman depa Jovenel, se bay Jovenel, voye Jovenel ale epi pou remèt opozisyon an, nèg ki mete sitiyasyon sa ke Jovenel vin eritye de li a jounen jodi a la pou mwen bay menm nèg yo. Si se gwoup nèg ki pa janm kraze brize, si se gwoup nèg ki di ke yo pa t janm nan vòlè lajan leta, ke yo pa t janm gen, moun pa janm repwoche yo de anyen de 30 pousan, nèg tou kote ke ki te konn separe kòb, kòb Petro Caribe a nan inite. Men ou di 30 pousan, tout moun kòmanse wè kote ou vle rive. Wi, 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 tout moun kòmanse wè. E tout moun wè nou pa atake nèg dirèk. Jounen jodi a tou gen nèg k ap pran pòz ke twazyèm vwa. Wi, lè ou di 30 pousan, ou di Youri Latortue. E gen nèg k ap pran pòz twazyèm vwa. Non, men nou la, nou la, nou pa bliye pèsòn. Peyi a gen 2 vwa. Ou konnen nou menm nou la pou nou dekòtike bay popilasyon an. Èske w konprann la, José? Peyi a pa gen, pa gen moun k ap fè moun. Se pou verite a pale. Ou pa ka fin sal peyi, ou mete yon peyi nan nivo sa la tankou yon nèg ki di ke mwen menm ke m te konnen tou, e nou pale a tout moun. Ou konn kòman bagay la bèl, Ezayi? Si nèg la nan pouvwa la, li fè yon bagay avèk Preval, li fòse Preval pou Preval achte nan men li, pa egzanp tankou Boulos ki te fè Preval achte machin nan men l, ke li toujou fè sa, avèk, li fè sa avèk Jovenel, li fè sa avèk dènye premye minis ki la, e ke nou pa ka bay la, men m pa di ke li pa biznisman, men nou konnen ke nèg sa yo, kisa yo fè, se monopolizasyon. E kote ke pa gen opòtinite yo bay pou jèn, kote ke nèg sa se aksyon. M ap fè yon ti kanpe, ou konn sa m gen pwoblèm avèk anpil nèg, diskou demagojik ke m rele sa. Nèg la, pandan eleksyon, y al pran kòb nan men Boulos. Yo pran kòb la nan men Boulos, yo gen, yo pran, yo, tout nèg sa yo nan premye vwa yo. Tout nèg sa yo nan premye vwa yo. Ebyen, y al fè eleksyon yo, epi apre sa, premye gwoup de nèg ki pral kouri dèyè Boulos aprè, ki pral di Boulos pa ka nan politik, se menm yo menm nan. Mwen menm la, j'appelle ça, ok, une stratégie démagogique e ki pa bon pou peyi a. Ann ale. Wi. Ebyen, kisa nèg sa yo fè? Yo bay Preval, ou t ap sonje ke videyo René Monplaisir te mete anfas Boulos. Kote ke, apre sa, premye nèg ankò ki pral di m ke li vin yon twazyèm vwa. Ou mèt t ap fè 1000 vwa nan peyi a, w ap jwenn Boulos ladan l. Men kòman pou Boulos fè altènativ, vin yon altènativ nan kesyon dezyèm vwa, nan kesyon twazyèm vwa? Boulos se premye vwa a. Se nèg ki gen 30 pousan, se 3 pousan peyi a ki gen tout richès peyi a. E jounen jodi a la fòk verite yo pale. Se vre m te tande gen de twa nèg k ap di l, mwen wè ke senatè Jakito t ap eseye di l. Gen lòt moun ki kòmanse pran l, mwen santi sa. Mwen santi ke gon lè de verite k anvi pale nan radyo yo. Sa enteresan. Gen de diskou moun pa t konn tande nan radyo. Men jounen jodi a la gen de nèg ki konnen ke gen vrè, gen verite ki gen nan kesyon Petro Caribe a ke moun kòmanse konnen. Verite sa, ban m de twa ti kal nan verite yo non. Talè m tande w pale de Panexus, m konnen Panexus kon. Oh wi, Panexus se te bon moun pa e Laurent Lamothe. E Laurent Lamothe. Kòman ou konprann ke pou direktè Panexus, pou pwopriyetè Panexus, e m pa sonje non li, li e Ou di l toujou nan tèt manifestasyon an. Oh, ou bliye le 9, le 9 jen. Ah monchè, m ap vin avè imaj yo montre w monchè. Ou di w pa. Oh, kòman ou konprann ke misye fè deklarasyon nan manifestasyon, li nan kesyon ke li ta, li te tou prè kote avèk Boulos nan manifestasyon, nan bagay twazyèm vwa. Li pa manm twazyèm vwa, men li te nan kesyon nèg k ap vini, k ap mande depa Jovenel. Pou kòb Petro Caribe, pandan kòb Petro Caribe nan men misye ki te fè jennazyòm. Se misye ki te, se gwo bagay misye ap di la wi. Se misye ki te mete tout, se misye ki te mete tout lanpoul. Se tout kesyon de sinyalizasyon, se misye ki mete yo. Wi, m raple m, m raple m kesyon Panexus lan, m raple m sa. Jounen jodi a la, se pou nou, e gen de bagay ke si nou di, ou konnen bagay la yon ti jan difisil Ayiti, e ou ka pa ka sòti deyò a, gen de bagay ke nou, e se sa fè ke nou menm nou oblije vin yon bagay ki rele randevou lajenès avèk yon pakèt gwoup e Petro Challenger, lòt òganizasyon Petro Challenger, genyen ki pa fè alyans avè nou, ki pa vle chita avè nou, men nou menm nou vin avèk yon pwojè chita pale, chita tande, yon dyalòg entèjèn ki pote non Randevou Lajenès, Petro Solisyon mete avèk jèn nan 10 depateman pou nou pale e sou pwoblèm peyi a, epi nou gade ki modèl de solisyon pou nou vin avè l tou. Men premye bagay pou fè. Mentnan, ki vrè objektif nou? Ki vrè objektif nou? On bagay ki klè, ki kote nou vle rive? Vrè objektif nou se fè lajistis, se pou lajistis fè travay li. Ban m esplike w kisa nèg yo fè. Nèg yo pa vle ke moun rive sou vrè pawòl yo. Sou vrè pawòl yo, ban m di w gen de jij ki konnen vrè vèsyon yo. Gen de minis ki te pran nan kòb Petro Caribe a ki fè des aveux avèk kèk moun. Men moun yo la. Ou wè? Gen minis tou ki di kòman bagay la pase. Gen de direktè jeneral ki te nan BMPAD ki di men kòman bagay la pase. Gen moun ki gen vrè vèsyon ki pral di, ki prè pou di, depi yo jwenn sekirite pou yo di ki rezon ki fè, kòman ki fè ke Marcelo, Robert Marcelo te mouri. Gen de bagay ke ou wè nèg ap eseye pase sou kote la pou yo di. Kite pou wè Jovenel ale ou pap gen anyen ki pale. Men si Jovenel fè 1 an ankò wap tande plis pawòl pale. Gen nèg ki pap ka pale paske pral gen de nèg ki tap di pet kòb petro karibe a yo pral vin avèk dosye pou nèg yo. Gen de Nèg gen de pale sou sa wap pale a, misye rele Gilbert Hippolyte. Wi. Se Gilbert Hippolyte. Wi, se nèg sa yo, wap wè yon pakèt lòt nèg ki te nan ki nan tèt manifestasyon, kote ke ki te responsab tout sa e la kesyon de sinyalizasyon anndan peyi a, ki se kòb Petro Caribe te fè yo. Alò Gilbert pa nèg, Gilbert e Gilbert li menm mikwo a ouvè pou ou wi. Gilbert Hippolyte, mikwo a ouvè pou ou, ou menm ki responsab Panexus, nou raple n Panexus, ok, li menm Panexus se youn nan konpayi ki te genyen awè nan kesyon lajan. Men lè nèg sa yo antre nan manifestasyon, yo bay anpil mayo tou, ou konprann? Ok. Yo pataje anpil mayo, yo bay dlo, epi tou yo gen tè, yo gen lòt gwoup, yo gen lòt gwoup ke yo pote apui yo bay pou dechouke Jovenel Moïse. Lè yo bay mayo a, kisa mayo ekri? Mayo ekri kote kòb petro karibe a mare yo e tout jan ou konprann tande a banm kòb petro a ou wè tout sa e men se on fason pou yo fè pou yo bwouye bagay la pou bagay la pa fèt men m mande ke gen de jij la e tankou jij ki sou dosye a ak sine se pou l mande èd se pou l pa se pou li mande èd avèk popilasyon se pou l mande èd avèk leta avèk egzekitif la avèk tout lòt moun pou yo bay pou yo pou nèg ki merite mare kèlkeswa moun li te ye a nan kad dosye petro karibe a pou gon jistis ekitab. Petro Challenger. Pou Petro Challenge. Koute, pou sa vrèman pou n trase yon egzanp, pou ti mesye ke m ap site non la yo, pou lè Hervé Saint-Ulysse ki so, ki sekretè deta a la alfabetizasyon, pou l pa vini pou l, pou pral tande aprè Hervé pase, bon mwen m konn, mwen m konn misye se yon bon nèg li ye, m pa konn misye se moun konn repwoche l nan anyen men depi nan fe, yo konn ap di lòt nèg konn ap vann viza men ou pa ka janm ka di anyen de Hervé Saint-Ulysse. Ou wè se pa paske l zanmi m. Non, Hervé Saint-Ulysse gen yon pase. Gon pase, gen bagay ou pa ka di sa. Gen de bagay y ap repwoche e de nèg anndan Petro Challenger jounen jodi a la. Ou pa ka di anyen de Hervé. An 2004, gen de moun ki t ap voye. Menm jan avèk Lucmane Delille. Wi, Lucmane Delille. Gen de moun ou pa ka di de, wi, Claude Joseph. Claude Joseph, kisa yon nèg ka di de li? Ou ka pale, ou ka pa vle wè l, ou di yon move bagay. Se pou nèg sa yo tou, pandan y ap vin la a, pou yo, pou yon egzanp trase nan kad dosye Petro Caribe a, pou yo konnen tou, pou man byen, byen leta se pa byen manman a papa yo. Se yon konsansis ki dakò ke yo la, se pa nan konkou nèg la t ale, se pa antrepriz prive l li ye, pou lè l vini epi l kase kès la. Ban m mande w, ban m mande w yon bagay, èske, èske daprè ou menm, non, tann mwen, ban m mande w yon bagay, èske daprè ou menm, si tout petwo challenger yo, yo pa gen menm objektif, èske ou kon, ou panse gon bagay serye y ap regle? E mwen menm m panse ke tout petwo challenger yo gen menm objektif, men gen yon pwoblèm de estrateji. Gen nèg ki wè fò yo fè yon sèl avèk. Yo pa gen menm metòd de travay. Yo pa gen menm metòd de travay. Yo pa gen menm lè vwa e mwayen. Gen nèg ki di ke y ap ka batay avèk nèg yo, e kite nèg la vini, kite l pote mayo vini, kite l vini sa. Gen nèg ki di wi y ap blanchi yo. Yn fwa nèg la retire kò l avan, li dwe blanchi. E m pa konnen ke m pa ka endekse, deboulonnen sistèm gen David Descieux ladan l. Se zanmi mwen. David Descieux a ki se? David Descieux se deboulonnen sistèm. Men mwen menm m pale avè l, se mon ami, li di m ke depi nèg la vini avan Jovenel ale, li vini avèk, li retire kò l bonè, misye nèg sa dwe merite blanchi. E kòm mwen menm ke m ap pran anpil presyon nan men nèg yo, nèg sa yo se de nèg ke m ap pran presyon nan men yo. E, Presyon sou ki baz? E, Blanchi, kòman blanchi an? Kòman blanchi? Blanchi, yn fwa ke nèg la ka vini, li retire kò l tankou wè jan wè Lambert fè la. Men tout moun sonje Lambert. Lambert premye sa l te di nan kad Petro Caribe, Lambert te di yon bagay, Lambert di konsa ke tout moun nèt manje kòb Petro Caribe a. Li di tout moun ki te jwenn laptop, tout moun ki te jwenn on ti bous, depi w te jwenn kòb Petro Caribe, ti manman cheri, ti papa doudou, etidyan ki te nan kore etidyan, li di ke w manje kòb Petro Caribe a. Se pa sa n ap pale Lambert. Se nèg ki te vòlè kòb la, ki te gen konbinezon ant minis avèk nèg ki te pou Sirèn, ki gen konbinezon avèk de nèg tou nan Venezuela, ki dwe al remèt kòb sa a. Paske si nou pa mete yon fen nan kesyon, si nou pa trase yon egzanp nan kesyon Petro Caribe a, Ayiti ap yon peyi de kilti menm de la koripsyon. Jan ke nou wè sa ap pase nan Sena a. Ou wè? Kote jounen jodi a la, de onorab depite, de nèg pou ta respekte, e ou tande de eskandal k ap fèt maten, midi, swa. Mwen voye nèg la al reprezante m. E nou ba nèg la yon delegasyon pou l reprezante pèp la nan palman an. Lè l vini se vann li vann vòt la. E gen de nèg tou k ap pran pòz ke yo pa janm nan anyen. Yo pwòp. Se la bagay la di a. Ou wè Ezayi? Se la bagay la pi terib la wi. Nèg la vini la jounen jodi a la si Lanbè parèt nan tèt manifestasyon opozisyon, tout moun ap bliye tout sa yo te konn repwoche l yo. Non, nou di ke se pou yon nèg jounen jodi a la, ou bay de bon egzanp, ou bay de egzanp klè, de egzanp ki sensè, epi lè pèp la, pou moun mwen wè gen moun nan popilasyon. E fò m byen di w ke gen moun m p ap site non ni, men gen de moun ke w ap gade ke ki nan gouvènman Jovenel la la, gen moun ni opozisyon, ni moun nan PHTK, tout moun pa ka jwenn anyen pou yo di de li. Poukisa gen moun sa, poukisa pa jwenn plis moun sa yo? Poukisa pa ka jwenn plis moun ki vle peyi a vanse, ki renmen peyi a, men ki vle bay tout yo menm, ki vle pase yon egzanp? Mesye, nou pa ka viv 200 zan, 10 000 an, se vre n ap kite l pou peyi, pou pitit nou, men pa bliye, gen de pwoblèm k ap rive Matisan la, se koz de nou menm. Bon, mentnan jodi a, se konsekans aksyon nèg yo, wi, jodi a, ki lakoz bagay la. Jodi a, ban m mande w ki nouvèl estrateji Petro Solution? Ok, Petro Solution, estrateji li menm se fè yon dyalòg entèjèn antre tout Petro Challenger yo. Nou kòmanse deja? E nou kòmanse. Nou kòmanse nan kesyon, nou pa vle ke yo di dyalòg, nou rele l randevou lajenès. Nou gen de jèn nan 10 depatman ke nou kòmanse chita avè yo. E fò m byen di w ke le 20 septanm nan Akayè, nan lakou kay Grann Griton, nou prale, n ap fè yon gran fowòm sou ki di ann kale je n pou n pale. Kote ke n ap gen jèn ki ap soti nan 10 depatman pou nou pale ansanm, pou nou sòti avèk yon pwopozisyon de kriz. Non, tout, sa vle di la w ap pale de transpò. W ap pale de transpò, de deplasman. Wi. Kòman n ap asire? E nou gen moun nan dyaspora e gen yon pakèt nan nou menm tou nan jèn ki se nèg k ap travay, ki gen ti basen pwason menm jan avè m, ki gen jaden, gen de nèg ki fè ti komès yo, gen anpil il de zanmi ke nou genyen tou ki pa ni nan opozisyon ki nan gouvènman, ki pa ni nan de branch sa yo, ki vle pote kout men, ki nan dyaspora, ki enterese avèk yon tèl mouvman. Pwopozisyon kòman? Pwopozisyon de kriz pou kisa? Alò, parapò ak kisa? Se parapò avèk sitiyasyon jounen jodi a la, chak jou gon bagay k ap kraze. Kòman w konprann ke depi yon nèg leve li di e nèg, e fò m byen di w tou, gen nèg ki rete epi nèg la di ann kraze, ann al brize, ann moutre ke e peyi a men sa l ye. Men lè nèg la vini, se pouvwa l bezwen pran wi. E menm lè te gen tout sa l nan men l, li pa ka rekonstwi. Ou mèt te ba l 10 zan, li pa ka rekonstwi sa l kraze a non. Pwopozisyon nou an, sou kisa l ap chita? Wè lè defisi, bon nou poko ka di men sou kisa l ap chita paske se de gwoup jèn ki pral pale, nou pa ka di men kisa. Donk nou pral reflechi. Sa vle di la mwen menm ban m di w, mwen menm se nan nèg ki nan li l ye pou ke nou wè ke tout pitit tè a fon sèl, pou tout pitit tè a chita pale. Men, e, mwen pa mande ke pou tout nèg ale nan liy mwen. Gen de nèg ki te ka vin la, nou gen plizyè lòt nèg deyò a, ki prè yo menm ke pou yo, mwen gen nan nèg yo ki prè ke pou de pa Jovenel, ki avè nou. Nou menm nou di ke lajistis fè travay li, ke se lajistis ki di e ki moun ki dwe ale. E yon lòt bagay ankò tou. Èske Petro Challenger a li menm menm li se konstitisyon? Konstitisyon defini kòman pou yon moun pran pouvwa. Poukisa nèg yo pa ka konprann sa a tou? Ebyen bon. Alò Gilbert Hippolyte e nan yon gwoup ki rele N Eklere. Ok, N Eklere. Gilbert Hippolyte, misye pa Nexus lan, misye nan yon gwoup ki rele N Eklere. E misye bay plizyè mayo. Petro Challenger. Se yo tout nèg ki bay Solisyon, Tout moun konnen ke BM pa t nan men kiyès li te ye. Solisyon. Si w ban m presyon, m pa ka pè w kounye a, paske ou ban m presyon, ou mennen m nan mawon, e moun kabarè Akayè di yo devan m. Ou voye Manès, gen yon gwoup nèg ki voye Manès, Manès, bon, fò m di tou, ban m yon ti. Solisyon, se dènye minit la la, e pran dènye minit la pou bay dènye mo solisyon an. Ok. E pa rapò avèk sa ki pase nan palman, moun kabarè e Petro Solisyon tou ki pa vle wè, ki pa vle wè kraze brize, ki pa vle wè vyolans, nou mande padon avèk yon tèl moun tankou Manès Louis kòm depite ki nan kabarè. E n ap di ke gon gwoup jèn ki prè pou al pote plent pou tout depite avèk senatè ki kraze byen leta a nan palman an, kote ke se pa biznis prive yo li ye, se pa afè pa yo li ye, fò yo konnen se yon bagay komen li ye. E gen twòp lòm de lwa, se de lòm de lwa, yo konnen ke gen moun, fò nèg yo konnen ke peyi a gen moun, gen moun k ap siveye yo, gen moun k ap gade yo, yo pa sèlman moun ki la, e lè w chita sou yon chèz, yo peye w. Lè yo vòlè kòb nou anba tou, lè y ap vòlè kòb taks nou, nou pa pote plent, poukisa nou pa pote plent? Solisyon, fini pou mwen nan. Nou pral fini avèk Petro Solution. E plent pou sa. E Petro Solution ap mande pou tout peyi a pa antre nan kesyon dezòd ke moun y ap fè a, nan kesyon vyolans la, paske vyolans p ap mennen nou okenn kote, e n ap mande anplis pou gen yon dyalòg entè-ayisyen ki fèt, pou plis Ayisyen chita pale, pou yo jwenn yon solisyon, e pou tout bagay sou tab la. Mèsi anpil. Mèsi anpil.